Guys, m fè ti videyo sa, se pou m ka montre w kijan w kapab pran kontwòl telefòn yon moun a distans, pou w kapab kontwole WhatsApp li, tout bagay sou li. Si w fèk rive sou chanèl la, m mande w pou abòne epi like videyo sa, pataje l a yon zanmi w. Guys, paske aplikasyon sa, li rele FamiSafe. Yo fè l se nan objektif pou yo ka kontwole telefòn timoun, e pou yo konn tout sa timoun nan ap regle sou li, pou yo kontwole WhatsApp li, tout bagay timoun nan nèt. N ap ekri l jan nou wè m ekri l lan. Mezanmi, pa al fè mechanste avèk videyo sa, avèk aplikasyon sa, pa fè mechanste avè l. Yo fè l, se pou yo ka gen kontwòl telefòn timoun, pou yo konn sa timoun nan ap regle, a ki lè l dòmi, tou sa, pou yo ka gen kontwòl ki foto l ap gade, sou ki sit li ale, si l pa al gade, si l pa al sou vye sit. Se pou sa, mezanmi, pa fè mechanste avè l, pa al gad sou telefòn moun, talè w tande ap gen diskisyon, n al konekte a telefòn lòt moun, bagay, piga n al fè sa, mezanmi. Nou wè, n ap antre la, nan aplikasyon menm jan nou wè sou ekran. Ok, sa se tout bagay nou ka gen aksè. Avèk WhatsApp, foto, lokalizasyon, n ap konn kote moun nan ye, n ap konnen tout bagay k ap pase nan telefòn moun nan. Ok, lè w rive nan pati sa la, ou pral konekte avèk yon kont Google. Yon kont Gmail, w ap konekte avè l. Ok, w ap peze sou li pou w ka rejwenn. Ou ka konekte avèk yon kont Facebook tou. Tou depann de ou menm. Ok, la yo ban m pati an la. Ok, mwen menm, mwen gen plizyè kont Gmail sou li, m ap chwazi youn pou m ka antre. Se yon aplikasyon ki byen fasil, li byen senp. Sèlman swiv tout etap nan videyo a pou w kapab fè l pa rate yon pati ladan l. Ok, la nou anndan aplikasyon an la. Men se yon aplikasyon li peye, men ou ka kòmanse avè l gratis. Jan nou wè a, li bay kèk jou gratis, men li peye. Nou pa gen pwoblèm, paske n ap gen kontwòl tout bagay nan telefòn nan. Menm lè w ta peye yon ti kòb, sa pa ta bay pwoblèm, paske w ap ka gen aksè a telefòn nan. Menm telefòn nan ou ka fèmen nan men moun ou gen kontwòl li an menm. Ou ka fè tout bagay nèt. W ap gen kontwòl a tout bagay nèt ki sou telefòn moun nan, menm WhatsApp li, foto l, TikTok li, mesaj li, tout aplikasyon nèt. Sa, jan nou wè l la, m anndan aplikasyon an la, gade, men sa se tout platfòm w ap ka gen kontwòl yo, tout bagay l ap di w, men kijan moun nan itilize l, men ki tout sa moun nan fè nèt, w ap gen kontwòl nèt, mesaj, tout bagay nèt. Sa se anndan aplikasyon an m ye la. Ok, sa se la yo mande kote pou konekte avèk telefòn timoun nan. Men yo fè l se pou timoun mezanmi, e pa pou granmoun. Si n al mete sou telefòn granmoun, sa se nou menm. N al nan diskisyon, n al nan pwoblèm, pa di se mwen menm ki te montre nou mezanmi. Ok, la ou ka peze konekte avèk laparèy lanfan pou voye l ale. Sa se pati, sa e nan yon lòt bò nan paramèt lan pou y ap montre w kote ki lòt bagay ankò. N ap li yo byen mezanmi, si m ta pran tan m pou m li grenn bagay, videyo a t ap twò long. Ok, sa se tout bagay nou wè WhatsApp la, sa se tout kontwòl nou vle genyen sou li. N ap kontwole l byen. Ok, la si n teke la, ok, n ap wè sa se kontwòl telefòn n ap genyen an. Ok, nou ka mete non timoun nan la pou n ka idantifye. Paske ou ka gen, ou ka konekte e sou yon lòt aparèy ankò alafwa ki nan men timoun sa. Sa se laj li w ap mete pou ka idantifye ki telefòn ou gen kontwòl li an. Ok, èske nou wè n ap antre l, si yo mande w si se tablèt oubyen iPad, w ap di men ki mak telefòn w ap gen kontwòl lan. Ok, epi ou pral telechaje menm aplikasyon sou lòt telefòn timoun nan oubyen granmoun nan tou. Epi w ap konekte l ansanm avè l. Epi telefòn sa nan men w nan, ok, sa se premye a k ap nan men w, lòt la ap nan men l. Se senp. Jan nou wè a, sa se link lan ou ka voye ba li li menm pou l telechaje l epi pou w gen kontwòl telefòn nan, tout bagay.